Sa va, Cliff? Oh, poukisa? Wi, Cliff, sa t ap di. M pa konprann. Eh, bon, medam, men poukisa n ap fè tout bagay sa yo? E pa ou k t ap di m sa, sa t ap di m. Sa se mon mari. Vrèman? Tout bagay m pa konprann. Non, nan lari a menm. Oh, kounye a ou pa ka bo m nan lari a? Non, m pa di m pa ka bo, men. Ah wi, jodi a ou p ap janm fè. Oh! Sa vle di, e pa ou ki t ap di m renmen m avè a? Non, se yon zanmi. Se yon zanmi li ye? Wi. Epi w ap bo l tou sa, epi zanmi li ye? Non, ou te wè m t ap bo avè l, m pa t ap bo avè l. Jan m te wè w la, la pa t mennaj ou, m t ap konn bagay. Non, pa mennaj mwen, se yon zanmi, m t ap eksplike l yon bagay. Kòman w fè sanwont konsa? Se pa sanwont poukisa, m pa ba w manti. Se reyalite m ba w. Nou bon. Babe, antouka mèsi wi cheri. Pa enkyete w bebe. Sa gen lontan wi. Mwen ta konn vini an. Sa k fè m vini? Ti sòti yè a. Poutèt sòti an. Bon, ou pa fè sa fasil. Men ou te fè l. Bon, antouka babe, m wè l ap ta e ou fè tout jounen an avè m fò w rive lakay ou. Nou prale? Jan m wè w ap karese chen sa la, ou pral avè l tou? Non, m pa pral avè l. Sa e ti baz mwen, lè w pa la avè m jwe. Ah, ok, ale. Ok. Ana, m pa renmen sa w sot fè a la menm non. Kisa m sot fè? Èske w wè moun tankou m ka manyen w? Men se moun menm jan avè w. Paske m alèz avè w ki fè w ap pale m de lòt moun kounya? Non, se pa sa, se moun menm jan avè w li ye. Bon, sa ka rive tou, si m ka ba w pa avè w, m ka ba w pa nenpòt moun. Oh, m pa renmen sa, kounya w sou tcheke m, Ana, m pa renmen sa. Ou serye? Ou pa ka wè degaj se paske l sal pou kounya pou w ap imilye l nan lari a. Li sal m pwòp epi m pa ka pwòp Non, ou te ka nan, ou te ka. Moun tankou m, èske, imajine w si malgre pa moun a mòd moun sa, w pa konnen valè bòs la desann? Non, bòs la se moun, li se moun. Se pa paske l sal bòs la pwòp pou w ap imilye l pou sa. Non, men m pa ka pran pa bòs, m pran pa. Men non, Ana, bòs la te ka nan menm eta A nenpòt ki. Ou gen ti frè. Ti frè mwen pap nan eta sa. Non, Ana. Ou pa konn ki, ou pa konn nan ki sitiyasyon ki fè moun nan rive nan eta sa. Imajine w, bon m pran pa bòs pou se ti frè m te nan eta, te ka nan eta bagay konsa. Ebyen sa m te ka di w. Antouka Anaël, m pa renmen fason w aji a menm. Tande wi m di w, èske se paske m konn mache avè w ki fè w ap fè m sa? Non, si se konsa nou deja pa zanmi. Enben sa pa pwoblèm pou m pa zanmi a. Oh, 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 sa k gen la medam mwen yo, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen? Eskize, eskize, ouvè kò nou mwen chita. Chita non, se te pitit, lajè ou dò. Oh, pitit, padon mwen. Oh, oh, medam, sa, bon m retire linèt la pou nou ban m pawòl. Pitit, te wè manzè sa, anvan n ap mache, imajine èske w wè moun tankou m, nou jwenn yon vye ti gason nan lari a, tou sal, tankou moun k ap mande, oh, mwen, li cho, fò m pale a ti gason an. M di l, Medam, pale nou silvouplè. Bonswa. Kòman nou ye medam? Nou anfòm. Sa m ap di nou an, m pa konn si n ap fache. Depi maten m chita la, m poko goute sèl. Poko manje, mwen m gentan manje. Non, non, pa vin pale avè m. Se ou menm tankou w ap jere afè pa w, m ap jere afè pa m. Tout moun jere afè pa l. Men se moun menm jan avè w li ye. Li menm jan avè m, li sou ka sou. M te ka ti frè w. Silvouplè. Ou te ka ti frè m, ou pa ti frè m cheri. Wi, m konn sa. M pa ti frè w. Men nan sitiyasyon m ye a, si w ka ede m. Pale non, e pa pale w ap pale, di sa w bezwen an. Manman m mouri, papa m mouri, m wè vye rad ki sou mwen. Anba pon m ap dòmi. So, si w te ka ban m 10 goud m te manje, m ta fè. M te gen kèk rad lakay la, e men chen yo te met kouche sou li, m pa konn si m ap wè yo. Paske tanzantan m chanje rad li pa touche. Ah non, pa pale konsa. Ou ta chache yo pou mwen. Ebyen kite l mesye a pale, m ba l pale. M mèt pale. M mande m pale ou pran m. Pale. Epi fason w pale la. Ebyen mesi sa m te gen. Mèsi tande, Bondye ap beni w tande. Mèsi anpil wi. Sa bon rezon m konn nan. Non Ana, e pa ou pale pa t ap janm ka. Sa te konn nan. Pito m ale, nèg la wè m nan wout mwen, kounye a rele m panse se fò serye l ap ye. M pa konn si pafwa sa. Mèsi anpil. W ap toujou wè m la, paske la m chita. Mèsi. M di moun tankou m pa ka pa imajine w yon moun k ap plumen a bòs. Oh, oh, w ap plumen a bòs tou? Oh, piti. Gen zen, bon, bon, kenbe la. Oh, oh, pa fè nou kaka konsa. Non, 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 Hey, hey, limena pa jwe, pa fè bagay konsa. Pa fè sa. Se moun menm jan avè nou n ye. Ou pa dwe ap imilye l paske sa, ou pa dwe fè sa, ou pa dwe fè sa. An palan de sa, pitit, pitit, apre krèy sa, m pa janm fè yon bon plumen. Ki krèy, pitit? Oh, oh, m bliye si m pa t ba w zen. An palan de sa, bòs la bezwen kèk babi, m gentan envite w mwen menm. Cheri, ou konnen m toujou prè, men m pa bezwen moun san lajan. Ou konnen m pa plumen san kòb mwen menm. Pa gen lajan, cheri. Ebyen ap gen lòt krèy, n ap envite w prale. Ok. Menm si manzè sa pa fè stil. Bon, jan m wè tou mouri la, konn si w bay bon plezi, konn si w gouye anba nèg sa. Kòman pou m pa gouye? Ou pa gouye? Bon, gouyad sèk cheri, m ap bay. Ou menm menm kote m vin la. Gen yon koze avan m ap pale, w a tande avan m ap pale. M tande sa w di a. Bagay la m te ba w jere a, si w p ap jere l ban m lajan m. M te gentan di w sa, m jere sa deja. Ou te gentan di m sa. Depi kilè m kwaze avè w ou te gentan di m sa? M kwè nou kwaze samdi, pa sa? Samdi. Ebyen ou menm si m te kwaze w pa t di m anyen. Dayè kale m lajan. M te di w sa regle. Dayè master, donne moi mon argent. Ba yo kontinye. Dayè sa y afè pa w ap ban m nan. E m p ap deplase la si w pa ban m kòb. Men sa m te fè jere. Kisa w jere la? Ou pa di m anyen. Ok, ou gentan jere l ban m kanpe bò lari m la. Ebyen si se konsa nou tou lè 2 a m pap ka zanmi. Sa e nan moun bò pitit. Oh kaka mesye. Kite you la. Kite you big pa. Ale, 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 ale. Menm, menm, menm konn gouye. Ale, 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 ale. Ale. Merde. Mwen genlè pa konn sa l ap di a non. Ebyen non, m di w m te fè sa, ou di ban m pwoblèm. An palan de sa, bagay la pa fin jere, fò w ban m anpe nan kòb la, m te ba w twòp kòb. An fò m ba w anpe nan kòb la toujou? Ya. E si nou pa regle sa yon lòt fason? Ki lòt fason li la? Èske w panse nou te ka jere sa? Sou pou ou ye, nan menm mèt ou ap rete wi, kiyès k ap ranmase w? Bon, nou ap byen gade. An palan de sa, m ale tande. Kenbe pawòl ou a. An palan de sa, Ana, e pa m pa janm wè w. M la, m ap jere afè pa m. Kisa w ap jere konsa? Ou konnen m gon krèy la, pitit mwen jere. Krèy? Sa k rele krèy la? Oh! Menm mwen tou m pa t konn sa k rele konsa. Eseye m eseye. Talè, ou serye Anaï? Pa serye. Epi bòs la mande m de twa bagay. Mon Dieu, Anaël krèy. Wi pitit la, e pandan sa, bòs la mande m de twa babi wi. M pa babi non. Sa ye? Oh, wè m sanble a moun ki ka al nan krèy? Bon, w plis sanble a moun ki ka al nan krèy pase m. Oh, ou frekan. Montre tout moun sa m ye, men m ap di w ka al nan krèy la, sa vle di moun ou gen nan men w nan pi bon ke bòs la. M pa di sa, men m pa kwè bòs la pi bon ke li non. Pitit, m ap pale w de bòs ou pa konn. Anlè mennaj ou a, menm yon sandal li pa ka achte ba ou. Wè bòs sa, li ban m tout sa m bezwen. M pa manke, gade m moute machin li. M pa manke sa yo. E men m pa janm wè w sou yon machin non. Oh, m pa fè wout sa a machin. Bon ok. Sa k di w e pa prete l prete yo? Bon, m pa kwè. Li konn ap pale devan m nan telefòn, bagay sa ap pale pot plizyè machin. Serye? Wi men, e pa depi aprè krèy la m pa janm wè w. Ah m jis la m poze m. W ap fè sa k bon? Non. E mwen m te renmen ti moman an. Malerezman, ou pap jwenn yon lòt moman konsa ankò. Oh, sa k fè sa? Ah m, ou wè jan m ye, m chanje. Ou chanje? Wi. Lè yo gon jan ap mete dout sou mwen, e jan medam yo ap ba m aji a, m pa renmen l. E anplis, m chanje, m pa, m deside chanje. Jan de vi sa yo pa jan de vi pou m te ye. M pa ladan l. Lè m fin ap reflechi, m wè se pa yon bon bagay. M jis rete nan mwen menm, m pa ladan l. Ou serye, se pa vre? Wi, m serye, m pa ladan l. Ebyen m te anvi goute yon dènye fwa men. malerezman. Ok, ban m di w, kòm ou di w pa alèz a medam yo, sa w panse si nou fè l a nou de? E pa alèz m pa alèz a medam yo non. Men m jis deside chanje, men m pa nan fè bagay sa. Tankou èske alèz ou pa alèz, ban m di w. Ou bezwen kòb? Non, m pa bezwen kòb. Kisa w vle? Di m sa w vle. M pa vle anyen nan men w. Mwen jis deside chanje. Pa moun ki nan vi m nan, m pa renmen avè l ni pou lajan, ni pou machin. Paske m konnen e yon lè l te genyen l, e yon lè l p ap genyen l tou. E si ta rive yon lè, ou konnen bòs la e prete l ap prete yo. Bòs la ap prete? Ou konn wè bòs konn prete nan men moun? An palan de sa, w ap di bòs, ki bòs li ye? Pa fenk vann 12 dola yo? E derespektan, bòs ki sèvi a pafen. On pafen bòs sa ap achte on machin ba ou. Oh waw. Pitit, ouvè je w, ouvè je w, vye nèg ou ya pa ka itil ou anyen. Bon poukisa w souke nou konsa, m renmen nèg mwen, kite m a nèg mwen. Li kòm ou pa sou sa, lè w sou sa w a fè m konnen paske m Talè, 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 m pale w. Wè men, bon m di w, ou te gentan nan sans mwen men, m te kwè m te ka fè yon pakèt bagay pou ou men, e m bè poukisa w deside chanje kounya men sa k pase? Mwen chanje paske m konvèti m pa deside nan jan de vi bagay, jan de vi sa yo ankò. Men, ou pa ta renmen pase pou gen ex sou li, sa w panse? Non m pa vle. M jis bay tout bagay vag. M pa bezwen anyen. Ou pa konn sa k bon, pa vre? Men pa paske m konn sa k bon ki fè m chanje. Non, mwen l pa bon menm. Sa w panse si m ba w dènye plezi? Non, non, li p ap bon. Li p ap bon. Hein? Li p ap bon pou mwen. Se paske m konn sa m vle ki fè m deside chanje. E mwen m wè w non. Se vre m pa ka kont opinyon w, men sa w di a l pa bon. Li pa nan sans mwen menm. Li ka pa nan sans ou, men sa m, men paske l nan sans mwen ki fè m fè l. Li p ap nan sans ou, men l nan sans mwen. Piske se bon dènye chans men, dènye plezi. Non, m p ap ka ba w dènye plezi. Men ankò m pa ka kont ou non. Paske lè nou t ap fè l la menm, ou te konprann mwen. Si kounye a w pa dakò menm, pa ka bay pwoblèm menm. M te kontan wè w. Mwen menm tou m te kontan wè w. Dakò. Bòn chans. M pa di w m pa renmen l. Epi. Men, ban m di w anvan. Fò w fè mwen avè l anvan, apre sa m ap di w sa k. Enben pa gen pwoblèm non. Enben, kilè w prè? Bon mwen, nan semèn ye la n ap kwaze. Enben, lè w prè. M pa gen nimewo non. Mete nimewo la pito paske m konnen yon bagay mwen menm m plis bezwen. Epi fò, m poko konn ki stil de bòs non. Fò w di m se bòs dan oswa bòs pye. Pitit la pale. Gason kòman w ye gason? Papa ou konnen. Anfòm. Gason m di w m rele w la pou m rakonte w yon bagay paske sa fè kèk jou m ap viv nan kay la m pa santi m anfòm, m santi m pa bon. M rele w gen kèk bagay m oblije di w si toutfwa m ta si toutfwa m ta rive mouri konn kòman pou w fè. Ok gason. Monchè, lavi se pa depan de kòman w pran vi w ka rive reyisi. Lavi pa fasil gason. Pa parese, respekte granmoun, pa fè nenpòt zak. Ok gason. Papa, doktè yo te di anpil lòt pati tè yo sou mwen. Epi w konnen e pa sèl mwen tè yo te eritaj yo, m te pran, m te pran, m te pran ladan yo se yo menm pa ka konfè. Si toutfwa m pa ta gentan mouri, m ap pase pran. Men si toutfwa m ta mouri tou, m panse fanmi m yo, yo ka ede w, petèt y a ba w pòsyon pa m nan. Papa, aprè lanmò m, sèl moun ki ka ede m, pa janm arive, mwen la sou mwen la, sa pa gen pwoblèm. Ebyen gason m lavi se konsa lavi ye, lè w pa panse lanmò a vin di sou ou. Sèl sa m ka di w, pran vi w byen. Direksyon bay vi w la se ou menm k ap fè l. Respekte tout granmoun, respekte jèn gason parèy ou, pa fè nenpòt sa. Epi w ap reyisi. Menm si w ap pase mizè, pa fè l, pa manyen afè moun. Ok gason m. Papa, ou konnen byen konsa m pa gen lakay mwen. Depi lontan, depi nou pa pran lakay, nou pa manyen. Men epi mwen, ou pa t ap janm ka gen lakay ou paske mwen pa t ap leve ti vòlè. M se yon moun m pa t ap ka rele ti vòlè. Ou pa t ap viv tou, paske depi ou t ap fè sa k pa sa, ou pa t ap viv. Ou t ap oblije kite. Ebyen, m espere ou konprann sa m di ou, e met sa m di ou an aplikasyon. Pa fè règ, respekte granmoun, epi w ap avanse. Ok pitit gason m, paske m pa santi m nòmal menm. Dakò, papa, mwen dakò. Enben ok gason m. Leve non. Baby. Bonjou. Kòman sa? Tann dat ou fè m chita ap tann ou la. Sa w te ap regle nan wout la? Ki tann dat? Depi kilè m rele w la? Oh, talè a. Oh, waw. Sa gen 30 minit sa fè talè a. 3 segond poko pase non. Non. Men m depoze telefòn mwen la. Ou konn depi apre sa w vin fè m avan yè a menn, yo, m vrèman pa konprann ou. Baby, kisa m te fè w? Ou kòmsi w vle m pale? M pa t fè w anyen non. Bon antouka m pa gen anyen m pral repete la menn men yo antanke jèn fi imajine w gen ki ta renmen nan plas ou k pa kapab. M redi pou m ba w tout sa w bezwen, m ba w tout tan m, tout sa m gen tout se pou ou epi gad kote w gad sa w al fè avè m. Kisa m fè? Men fè tèt ou travay dayè lè w t ap fè l la m pa t avè w e w te avè w pou kont ou. Bon e mwen k pou ta fache ansanm avè w m pa t fache ansanm avè w epi w vin Fache pou kisa? Oh. M sot lakay ou pral mete m nan wout ou etire rad ou bay moun ou talè. On kou l te ye? Non e pa sa, moun nan nan bezwen dayè ou konnen tout sa m gen pou m ede. M oblije fè jès la avè l. Ou pa t ka tann lè w te vin sot mete m nan wout pou te ba li? Ben sa k fè w te fè sa w te fè avan ya tou? Epi, sa k gen ankò? Jèn fanm, kenbe jenès ou tande. Bon ok, di m kote w te ye depi talè la? Baby m te nan wout la m tap vini. Nan wout la ou te ye ou pran blokis oubyen? Bebe ou vrèman bèl wi. Enben antouka mèsi menm ke m fache avè w ou konnen m ap vin wè w m pa ka vin nenpòt jan. Epi ou konnen m gen bagay m ap regle tou m pa nenpòt jan nan lari a. E eben ou mèt ale ale m ap wè talè paske m gen yon bagay m pral regle kounya la. W ap vin lakay la? M panse sa. Enben bo m non. M pa nan pou jodi a mwen talè. Serye? M pase sa m pase. Ok. Bòn jounen. Ou menm tou.